Hello guys, aujourd'hui c'est l'anniversaire de l'ancien rappeur Mister Baky Populaire, le rappeur qui est devenu chanteur. Il a posté dans son compte d'Instagram ces deux photos-là. Si vous êtes fan de ce chanteur, vous pouvez le féliciter dans les commentaires. Ok? Mèsi. Fanatik mizikalite m yo, si w potko abòne a chanèl la, m espere w fè sa, paske n ap fè yon challenge, gon tiraj osò k ap fèt le premye, tout moun ki abòne nan mwa sa, le premye, y ap gen chans patisipe nan yon tiraj m ap fè, w ap gen chans, ou ka gen chans genyen 200 dola. Ok? So, jodi a, m pote yon videyo pou nou. Kote? Frè Gab te pase nan Cheriben, epi Cheriben te mande misye, èske l posib pou l jwenn yon feat ak Wendyy? E, bon, m ap mete pou nou kòman misye te reponn avèk kesyon an. E n a di m sa n panse nan espas kòmantè a. Ok. Èske a lavni nou ta ka espere jwenn yon kolaborasyon ant ou Frè Gab e Wendyy, menm si n ap di se 2 mond diferan pa rapò avèk fwa w jodi an e pa rapò a pozisyon Wendyy? Monchè, ban mwen di w yon bagay ki gen, m ap franch avè w. Èske m sou feat a Wendyy? Non. Ok. Si Wendyy konvèti, èske Frè Gab ap, n ap fè albòm menm? Ok. Frè Gab, Frè Wendyy. Ok. So, kounye a la. Mwen renmen sa, Frè Gab, Frè Wendyy. Yeah, Frè Gab, Frè Wendyy. Deja m te fè yon piblikasyon, m wè l gon nan bagay 3, li te fè yon bèl vès menn. Yo, vès sa ka frape sentsèn byen. Yeah. Ou konprann? So, n ap tann, paske lenpòtan bro, se pa mwen. Chérubin, m ap redi w l ankò, je suis un messager de Dieu. Ok. Gen moun ki gen dwa panse, m ap toujou di gen moun paske se pou moun n ap fè emisyon an, sinon n t ap just rete n fè yon call. Wi, nou fè yon call, yeah, Paske gen moun ki pral gade l. Yeah. Let me tell you, brother, à plusieurs reprises, le Seigneur moutre m misye. That's it, man. Ok. M konn misye se yon tan ke li rete pou l ka just, pou l just fè kelke enjoy. That's it. Ok. But Bondye gen plan sou vi misye. E misye ap wè l. M pa konn konbyen sonj misye fè deja. M pa konn konbyen rèv li jwenn. Men Bondye ap kominike avè l de tanzantan. Paske, ann fè yon ti bagay. M gade ti kout ekstrè sou rezo. Èske w wè menm moun ke w te konnen an, ou wè se menm moun nan k la? Non, misye vin pi saj. Yeah, vin pi saj. Ou santi misye pridan nan sa l ap di tou. W ap wè menm kleren, menm bagay, brother. Yeah. W ap wè, malgre ke misye nan pozisyon sa, misye just ap fè ti takinen. Yo, ou on ti kras modesti lakay misye, m pa di imilite, m pap menm rantre nan imilite non, paske imilite tèlman pwofon. M on ti modesti lakay misye, ou wè misye ap jwe, l ap eseye bagay brother. Men kounye a la, èske ou panse ke demen si Dye ve, yeah, si misye just rete l antre legliz, m pral di yo non, non, brother m ap fè album, n ap fè fim, n ap fè dokimantè, n ap fè tout sa pou n fè, paske nèg la gen kapasite, l gen talan. Misye se yon revolisyonè nan nouvo jenerasyon an. Tout moun dwe aksepte l. Menm si tout moun toujou ap mete m anfas li, oubyen tout moun toujou ap di yo frè Gab ou pi fò, frè Gab monchè. So, sa se bagay moun yo. Bon, mwen menm pèsonèlman m respekte misye kòm yon valè. Kidonk, yes, si misye vini brother, lè Bondye fin fè l pran plas li, paske fòk li pran plas li, e moun yo genlè pa konnen, y ap konnen, w ap wè de tanzantan misye fè mizik, m wè l fè l avèk Blondedy, yon mizik ki pi wo, kote l ap rap. Yeah, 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 l ap rap, l ap fè rap, yeah. So, ou wè misye, brother, ou wè se yon nèg ki kòmanse ap frape, Bib la kòmanse ap frape. Sa vle di, m te gade yon lòt ekstrè ankò kote ke li di ke li li Bib, se te mizik evanjelik ke l te konn tande. Siman, li gen dwa te konn konsome premye albòm mwen anpil, bon, m pa konnen. Men kanmenm, ou wè, an dotre tèm, ke misye gon wout ki kòmanse trase. Kidonk, wi, m kwè ke demen, si Dye ve, poukwa pa avan mwen, m ap fè deklarasyon sa, piske l te fè yon deklarasyon, se avèk Stanley Georges, se avèk Frè Gab li pral fè mizik, bon, mwen, m ap fè deklarasyon sa. Avan ke m rantre nan ministè eklezyastik totalman pou m kite mizik, m ta renmen lè misye konvèti, bro, pou m fè yon albòm kolab avè l. Ok. Bon, kòm nou ka wè l, nou wè Frè Gab, e menm albòm Frè Gab prè pou l fè avèk Wendyy. So, li t ap bon si m ta jwenn yon albòm Wendyy avèk Frè Gab. Paske nèg sa yo, nou konnen nèg sa yo jan yo ye deja, nèg sa yo fò, nèg sa yo sipase lèzatant. So, m t ap byen kontan ke yon kolaborasyon ta fèt konsa. Menm lè ke, bon, kòm Frè Gab di l ap tann Wendyy konvèti, nou menm, mwen menm, ou menm, tout moun konnen ke Wendyy pa lwen konvèti. So, m ap tann albòm sa ak fòs, e pa bliye ke Frè Gab soti 2 EP, e l videoklipe tout mizik yo. So, misye ap fè yon bèl travay, yon gwo travay nan mond gospel la, avèk rap gospel. So, m renmen sa anpil. E misye se yon nèg ke m tande anpil tou. M ap envite nou al stream mizik misye yo, e bay misye love la. E mèsi, n a wè nan lòt videyo. So, pa bliye abòne a chanèl la. Se Mizikalite ki te lakay ou pou yon ti bat bouch. Peace out. Tout boykòt ke w te pase. Nan boul fije yo devni yon modèl. K ap veye pou kopye. Mèsi pou inovasyon w fè ak rap la. Ou leve chak lè l kouche. Pandan tout lòt yo ap chante. Ou still ap fè koze. Tout rap rèd w ap depoze. Men yon fon poze. Pèsonn pa ka kenbe l. Pou rezon sa yo oblije al chè. Men yon fon poze. Pèsonn pa ka kenbe l. Pou rezon sa yo oblije al.